Alèkile, ti gason pa woule sèk ankò. Alèkile. Timoun ki bèl, ala mesye, tèlman bèl mesye. Oh, bagay grav wi. Kousa w di la? Avan yè papa m pa konn fanm anba kò. Mwen sa tèlman rèd so. M tranble wi men. Timoun sa w tèlman bèl, bagay grav. Oh! Gen sèl pèsòn ki fè timoun sa wi. Bondye, nou dòmi t ap fè timoun sa non. Yo, Sonèl e wè pou ta wè chò. Bagay grav. Eh, apa nan di nou mesye, kowonaviris nan lari mesye. Oh! Mesye, sa k gen la? Non papa, nou pa nan afè la men. Ah, men ok. Ah, ou konprann? Ki la papa? Afè la men, non, e papa. Ah, yo papa. Sa k gen la mesye? Bon, ze frè. Sa k gen menm? Sa men pa ou men, sa k gen? Oh, hey! Sa nèg yo fè la? Gade yon istwa mesye. Bon nèg yo pat pè kolera e kowona nèg yo pè. Nèg andeyò a se yon lòt bagay wi men ok mesye pa gen pwoblèm. Ou wè kounya m jwenn nich nou. Chak kote nou fè m nan bouda nou. Yo ak gen la menm maestro. Ah. Ey. Bon misye papa, misye fè pa papa, wè menm bagay misye te fè maten papa, misye pa vin fè la non frèm. Oh oh, depi misye vin fè teyat la mwen, m pa nan sa misye non menn. Misye men, yo, misye vin parèt nan mitan nou l touse, yo. E Sonèl pou di sa papa, m pale Sonèl pa pou m pale Sonèl pou papa pou n pa ret pre misye menn. Wi pou n pa ret pre misye, wè. Bay pwoblèm la sa papa, pa gen jwèt non, mèt se kèt frè. Oh, mèt se kèt yo rèd frè. M ba w l, m ba w l frè. Yo rèd frè. Oh, ba yo rèd menn. Yo, misye wè misye menm, m pa nan sa misye. Wè depi misye parèt la. M ap tou di misye pran distans li frè. Sa pou moun pou moun nan mwen. Men misye, oh, misye m pa nan, misye m pa nan sa misye. Men misye pa nan, m ap tou di misye pran distans. Sa gen la mesye? Nou poze frè. Nou poze frè. Ah, bagay serye mon. Bagay serye. Bagay serye. Ok papa, m pa swete nou fè menm bagay ou te fè maten an non papa. M fè menm grimas sa ankò tande frè. Ey, bon mwen menm menm menm. Kilè l ye lè w met prezan? Ou pa wè m pap veye afè moun. E bonswa, ou pa wè m pap veye afè moun. Ou renmen veye afè moun. Ou renmen veye afè moun. Bon nèg la avè w la menm gade nèg. Ou pa wè m pap veye afè moun. Se yon bagay mwen te manje w ap manje deja. Nou wè bagay la pou lave men? Oh, e pa kote sa w di, pa ka lave men, pa ka lave men, pa ka lave men. Ah, monchè men! M te pale nou. Tout kote nou ye, m pou nou. M nan kò nou tande. M pap kite nou stab yon kote menm. M nan fyèl nou. An blak konsa mesye. M di, men misye, m pa wè sa moun tou, Kapab sa, wi. Gade mwen tande papa. Yo, sa w gen la menm? Misye, sa w gen la menm, misye, gade misye. M pa bon menm menn, m pa bon, m pa bon, m pa bon menn. Ou pa bon? Depi yè menn, tèt mwen ap fè m mal. Mwen gen lafyèv, m gripe, m pa ka pran souf. M pa bon menm menn. M nan eta dènye eta la nèt menn, m nan dènye eta menn. E pa maladi w fawouche? E pa fawouche fawouche. E pa moun w fawouche. Maladi al pran. Maladi pa konn tonbe sou, e pa e sou moun li konn tonbe. Yo, ak gen la maestro, mèt 50 li ye tande frè. Wi, wi. Ak gen la. Mèt 50 li ye tande frè. Mèt 50 li ye frè. Yo. An palan de sa papa. Ba yo rèd. Sa eta Jeremi. Anlè ann sot la frè. Wè eta misye menm. Ann te pran maladi a monchè, e pa sot la fawouche. Nan fawouche moun, ou touye misye lè n kanpe misye baze, misye ap vin touse nan mitan l fawouche moun. Se bon maladi a frè. Jan misye frekan. Ah, sa fè fawouche moun menm, m pa konn sa m fè pou misye antouka. Ah, enben, fò n al wè nèg la monchè, men kisa, kòman n ap fè ede nèg la mesye? Misye renmen fawouche nèg mesye, misye twò pran ba yo. Men lè n malad mesye, kiyès k ap ede nou mesye? Nou pa ka lage nèg la non mesye. N ap anbilans, ki nimewo telefòn? 43 43 43 33. 43 43 43 43 43 43 33. Mesye, nou rele pou li mesye. Yon sèl sèvis n ap ba w frè m. N ap rele yon anbilans vin chèche w la tande frè m. Yon sèl sèvis. Men ok mesye, mèsi mesye, mèsi. Mèsi. Mèsi mesye, m p ap fawouche nou ankò, m p ap fawouche nou ankò. Mèsi dèske nou pa rann mwen mal pou mal. Mèsi mesye, mèsi. Mèsi frè m, mèsi mesye, mèsi. Di l fè rapid wi mesye, m ap toufe! Kowona se yon epidemi pou nan griyen dan avè l. Kowona se yon viris ki trè danjre. M ap mande nou silvouplè, pesonn moun pa pran l fè blag. Pesonn moun pa pran kowona pou yon jwèt. toujou swiv tout prensip dijèn yo, yon pi gwo bagay yo mande nou, lave men nou, lave men nou, lave men nou ak savon ki fèt pou sa. Avèk bon dlo pwòp, mete ti klowòks nou pou n lave men nou mezanmi, lave men nou. Depi nou sot nan lari, nou antre lakay nou, lave men nou. Moun pa plede ba moun lamen, pa gen akolad, pa gen afè ti bo. Ann kite sa pou yon lòt lè. N ap gen kont tan nou pou nou fè sa. Tanpri, swiv prensip dijèn yo. Toujou tande otorite lokal yo. Tande sa yo di nou pou nou fè. Nou genyen 10 nimewo pou 10 depateman jewografik peyi a. Yo nan yon kòdwon, yo pral monte sou ekran an la. Chak depateman ap pran pwòp nimewo pa yo. W ap pran nimewo depatman pa w la pou w kapab rele, pou w kapab konnen ki kote pou w ale lè maladi a pran w, oubyen li pran yon fanmi, oubyen yon vwazen, yon vwazin bò lakay ou. Epi, tanpri, moun ki pare pou al fè dezòd kote yo mete yon sant tretman kowona, humm, n ap gen gwo sanksyon wi, gwo sanksyon ki rete pou nou. Paske, ou gen dwa gen yon frè, ou gen dwa gen manman w, papa w, mennaj ou, yon pitit ou gen dwa la, lè w al kraze, ebyen, moun sa yo, y ap pèdi, tanpri souple. Nou priye nou, tanpri, tanpri, tanpri mezanmi pran prekosyon. Pa bliye, pi gwo konsèy la se lave men nou, lave men nou, ok? Mèsi.